Bondye beni nou, Bondye beni nou. Kòman nou ye? M espere nou anfòm avèk Jezi. Nou toujou nan peryòd kowonaviris. Toujou respekte prensip otoritè yo, lave men nou, lè n ap pran lari an mete kach nen, evite rete prè yon moun lè l ap pale. Jodi a mwen pote yon sijè ki trè enpòtan pou nou. Èske nan peryòd difisil yo, yon sèvitè ou yon sèvant kapab abandone? Pa bliye, kowonaviris pèmèt legliz pa ka reyini. Gen anpil moun ki afebli, ki pa ka priye. Gen anpil moun ki fè yon kraze kite sa. Pandansetan, gen anpil moun ki afebli, gen anpil moun ki kite sa, gen anpil moun moman sa fè yo konnen enpòtans Bondye. Sa vle di, nou menm k ap sèvi Bondye, moman sa yo pa ta moman ki ta dwe fè nou kite sa, pa ta dwe kite nou afebli. Piske tout sa Bib la di fòk yo akonpli, fòk yo akonpli. M konnen n ap jwenn gen moun k ap abandone. Paske lè nou gade nan 1 Timote chapitre 4 la, li klèman, Dans les derniers temps, quelqu'un abandonneront la foi. Gen moun k ap abandone. Gen moun k ap kite sa. Peryòd sa se yon peryòd nou an karantèn, tout moun lakay ou, pa gen moun ki an aktivite. Gen moun nan moman sa ki pa ka manje. Gen moun se yon pwochen k ap lonje men ba yo. Pandan moun nan pa ka manje, èske moun sa se yon moun k ap gen ase fòs pou l lapriyè? Ha, si se pa yon moun ki gen Bondye anndan l, li p ap kapab. Moun sa ap abandone. Men l pa ta dwe konsa. Ti moman sa yo pa ta dwe fè yon kretyen ap abandone. Bondye toujou egziste. Bondye pi gran pase tout pwoblèm ki egziste. Bondye pi gran pase tout maladi k ap domine mond lan. E maladi yo, yo pa la pou tout tan, men Bondye la pou tout tan. Si w ap sèvi Bondye, ou kite ti pwoblèm maladi, lòt pwoblèm kèlkonk, fè w abandone. Konsidere se pi gwo erè ke w kapab fè nan vi w. Bondye li menm li peye lafen, li pa peye kòmansman. Si w kòmanse ou pa fini, kòmsi se lave men siye atè w fè. Li enpòtan, nou menm k ap sèvi Bondye, fòk nou aprann fè depo lakay Bondye. Anpil fwa, nou te gen tan pou n te lapriyè. Nou te gen tan pou n chèche Bondye. Nou pa t janm fè sa. Men kounye a nou ta vle fè l, nou pa kapab. Ebyen, ou menm k ap gade videyo sa, sonje, se pa fini tout bagay yo fini. Pa kite maladi, pwoblèm fè w abandone Bondye. Lè nou pran istwa de Jòb, Jòb se te yon sèvitè ki te gen lakrent de Dye, ki te kwè nan Bondye anpil, men l ta pral konnen de moman difisil nan vi l. Men moman sa yo, Jòb ta pral konnen yo, li te toujou kwè Bondye egziste. Li te toujou kwè Bondye pa l la la. Sa p ap fè l abandone. E men sa k te vin rive Jòb. Jòb te gen 10 pitit, plis bèt li te posede, byen materyèl. Sa k pase? Li te vin arive pèdi 10 pitit li yo, tout bèt li te genyen. Li te pèdi bèt yo. Apre l te fin pèdi yo, Jòb te vin malad. Men l te toujou kwè nan yon Bondye. Li te toujou kwè Bondye l ap sèvi a egziste. Li pa t abandone. Ebyen, se yon tès Bondye t ap fè avèk Jòb, paske nan Bondye li te gentan wè Jòb se yon sèvitè ki gen la crainte de Dieu, ki kwè nan Bondye anpil. Men Bondye fè tès la avèk Jòb. Jòb pase tès la, malgre l te rankontre tout difikilte sa yo nan vi l, li pa t abandone, li te toujou rete kwè nan Bondye, li te toujou kenbe la. Li pa t vire do bay Bondye. Ebyen apre, Bondye te vin beni l plis. Bondye te vin beni l plis. Pitit ke l te genyen yo, Bondye vin ba l pi bèl pitit ke l te genyen yo. Nan byen bèt li te genyen yo, Bondye double yo ba li. Sa vle di ou menm k ap sèvi Bondye, pa kite yon pwoblèm, difikilte fè w kite Bondye. Se vre m ka eseye konprann, n ap viv nan yon mond ki ekstrememan difisil, bagay yo pa fasil. Men, sonje gen yon Bondye w ap sèvi. Sonje ke gen yon Bondye ki la, k ap veye sou ou. Pa kite pwoblèm, difikilte fè w abandone. Avanyè mwen rankontre avèk yon sèvitè pandan pakou mwen nan lari an. Li di m kòmsi moman sa yo, li vrèman pa santi l ap viv. Nan yon sans, m eseye konprann li, m pa kont li. M pa kont li. Yon sèvitè k ap sèvi Bondye, wi, li di nan moman sa, li pa santi l ap viv. Moman karantèn sa, se rezon sa ki fè mwen di nou ke gen anpil kretyen ki abandone. Rezon, si l pa ka manje, li pa jwenn yon pwochen k ap lonje men ba li. Si moun sa, si se pa Bondye k kenbe l, l ap kite sa. L ap kite.